Bonjour, bonsoir, depandamman de lè e dat nou pral swiv videyo sa. Non mwen se Toussaint John Wesley. Nan videyo sa nou pral pataje avèk ou dezyèm kategori moun toksik ou bezwen absoliman evite nan vi w chak jou. Men sonje nan yon premye ribrik nou te deja pale premyè kategori a. Men jis avan, pèmèt mwen remèsye ou menm ki toujou pran le plezi pou fè de kòmantè, pou like epi pou fè de pataj. Men ou menm ki petèt pou la premyè fwa ki pral swiv videyo sa yo, n ap mande w fè menm jan. Abòne avèk paj la, fè de kòmantè, like epi pataje pou plis moun kapab jwenn chans pou yo swiv e tande kategori de moun sa yo ke w bezwen evite nan vi yo chak jou ki se de moun toksik. Dezyèm kategori moun ou bezwen evite nan vi w ki se moun toksik, se anbisye. Anbisye se yon moun ki ta renmen toujou se li ki pou jwenn glwa, onè, sa vle di li vle toujou se li ki pou nan nan tout bagay. Tandans li se tankou yon gwo pye mapou, kote li poze li a, pa dwe gen lòt ti pye mapou ki vini anba li. Moun konsa, se yon toksik li ye, ou bezwen absoliman idantifye li, jis pou ou kapab evite li antre sou ou, oubyen pou ou chache ekate jan de moun konsa. Kategori moun sa a anplis, se yon moun w ap fasil idantifye l. Li la sèlman pou l rejwi nan malè w. Li la sèlman pou l kontan epi ri avè w sèlman nan echèk ou. Sa w dwe mete nan tèt ou, nenpòt lè ou pral fè siksè devan moun sa a, ou dwe toujou pridan avèk moun konsa. L ap toujou mekontan anvè w. Paske yon moun anbisye, sa ou dwe sezi, sa ou dwe konnen, echèk ou aranje li, alòske reyisit ou deranje l. Pou yon moun anbisye, echèk ou aranje l, alòske reyisit ou deranje l. Vwala. Lanbisye se yon moun ou bezwen absoliman evite nan vi w chak jou paske li se yon moun toksik. Mèsi.